Touye m ta touye l. Touye m ta touye l. E touye m ta touye l. Touye m ta touye l. Mwen. Mwen nan lopital, m ap mouri. Pa soti non, kote m mete w nan chanm nan pa soti, dakò? Martine, ala m lopital la, m ap mouri. Nou pral lopital cheri, nou prale, ban m rele anbilans. M pa kapab, m ap mouri. Oh. Wi alo? Wi se yon moun wi nou gen ki gon maladi ki pranl la eske nou ka rive map bay direksyon an. Wi se vrèman ijan se vrèman ijan. Se ijan mesye se yon bagay ki ka fèt rapid vit eske pa gen anbilans disponib? Ebyen dakò pa gen pwoblèm. M ap ba nou direksyon epi n ap rive dakò? Ok mèsi. Loudka ou p ap gen anyen cheri ou p ap gen anyen dakò? Men sa k pase w la menm Loudka? Gad yon koze mesye. Fè yon ti chita. Gade kwè si w ka fè yon ti chita. Fè yon ti apiye non Loud. Manzè gen chans. Ta sanble madam Martine li gèlè te mete l deyò a, li te tou mache avè l. Ou wè anbilans ki vin pran l la, se tiye m t ap tiye l la si e pa madam Martine. Ou wè, ou wè, ou wè li pran m li fèmen m anndan, madam Martine ki fè m pa fin a manzè la. Si e pa t mete madam Martine te mete m anndan, m t ap fin avè l. Paske yon manman kriminèl konsa ou pa sipoze genyen l nan fanmi. Li gen chans wi. Epi madam Martine menm pa sipoze pa kite m fini a manzè la non. Paske manzè pa sipoze vin mete m la pou chak jou pou mesye sa ap itilize m. Epi l pa wont l ap ban m pawòl wi. L ap di m konsa moun te mete bagay nan nen l, dis dat l ap ban m pawòl, l ap vire m nan farin. Oh, sa w chita konsa? Sa k pase? Sa w pase? M pa panse bagay depi lòt jou w t ap pale a, se li, sa vle di ou te ka ou dekonsante, ou nan eta sa. Pran telefòn pou mwen silvouplè. Kòman jounen an te ye pou ou? Ah, m pa bon la menm. Kòmsi jounen an m mèt di li pa pase byen pou mwen paske m pa santi m nan nòmal mwen la. Sa k rele, sa k pote non m tande se te sè m li te ye a, li sot deranje m konplètman la, li te vin la. Epa m te manke fin avè l. Men si vin la, sa k pou di w pa lajan te vin pote ban mwen pou te ka ale. Lajan te vin pote ba w. Kisa w fè di m non? Pale. Mwen menm fini avè l la, m kraze l byen kraze l la, se anbilans ki pran l ki mennen l, ki mennen l, ki mennen l. M pa konprann. Ou pa konprann kisa? Sa w fè? Ah, pa manyen m tande. E biznis mwen. Biznis. Kounye a w kanpe ou vin goumen anndan la pou mete m nan pwoblèm? Pou m mete w nan pwoblèm. An, sa vle di sa w wè l fè a, se yon bon bagay li fè. Sa vle di anbilans rantre la? Pran m la ou menm ou pa wont ou pran m. Chak jou w ap pran m la w ap itilize m, li vin mete m la. Li pran pòz se sè m li ye, l vin ateri l la pandan l ateri l la mwen menm. M fè sa m ka fè avè l. Men sa k pou di w se pa kòb la li pote pou deklare. Ki kòb sa? M pa bezwen konnen paske e l ap fè ti figi l byen piti ap di m se moun, sista, se moun ki te pran bagay mete nan tou nen m bagay l ap ban m pawòl. Se pa kòb sa l te pote. Si se te kòb li t ap di m a sista se kòb m vini la pote pou ou. Nan moman la fò m ka tande kisa w ap di. Ou di m anbilans te vini an. Kiyès moun ki rele anbilans lan? Madam Martine te vin la tou. Mwen m pa menm konn kote li te ye. Li vin la, m tande e pòt la annik ouvè voup la epi sa w tande a m wè l ateri la. Si e pa t li menm la m t ap tou fin. Epi Martine pa rele m. Sa vle di, nan kisa w ta pral, nan ki pwoblèm ou ta pral mete m la? Nan ki pwoblèm? M pa t ap mete w nan okenn pwoblèm non. Ou ta mete m nan pwoblèm, men se anndan kay mwen ou vin fè bagay konsa. Anndan kay ou. Ebyen se anndan kay ou a menm wi li te mennen m vini pote ba ou. Wi, men konnen w ta tann lè w soti. Ou avè sa nou ta jere sa men se pa anndan kay mwen. Se anndan kay la l te mennen m ba ou, anndan kay la m kwaze l la tou, anndan kay la m fè sa m ap fè. M pa oblije tann li deyò. Men kounye a, èske ou santi sa w fè a menm Martine vini la se pa li ki sove, kounye a anbilans ou pa konn nan ki pwoblèm, se lapolis ou pa pral mennen envestigasyon kòman sa te pase. M pa bezwen konn anyen mwen menm. Èske w wè l bon? Èske w wè l fè sans? M pa bezwen konn anyen. Sa vle di kounye a la m mete w la e w pote w ban mwen la pou vini kounye a e nan pwoblèm ou vin chache mete. Ki pwoblèm? M pa mete w nan okenn pwoblèm non. Mwen menm m bezwen sòti la, m di w m bezwen sòti nan vi sa. E tandiske mwen menm m pa la avè w, m di w konsa pou w pran m pito, olye w ap fè m fè tout bagay sa yo, ou pa janm asepte pou Men ok, pou ok, ou te fin pale avè m, ou pa t konnen kisa m t ap deside, kisa m, sa vle di pa t la, ou pa konn si te kòb la li te vin pote tou, ou pa konn kisa m te deside, ou kouri. Ou al goumen jiska mentnan, ou voye moun lopital, anbilans rantre lakay mwen, tout sa, èske ou wè sa w fè yo bon? Ou santi nan sans ou fè l la bon? M pa bezwen konnen. M pa ka pale anpil la, m gentan santi sèvèl mwen pa nan nòmal li la, paske m pa t bon menm menm. M pa fè m pale anpil, m pa ka pale. M pa sa m va fè la konnya paske fò m rele Martine pou m konnen kòman sa te pase. Antouka, mwen menm m pa ka tande anyen k ap pale ankò la mwen menm. Non, fò m konnen kòman sa ou te pase. Fò w konnen sa se ou menm. Degaje w kounye a la, mwen menm m pa bezwen nan bagay sa. M pa bezwen ladan l. M pa konn anyen. Sèl bagay m bezwen, m bezwen solisyon m bezwen la, se retire m nan vi Mia, m bezwen al lakay mwen mwen menm. Sinon, mwen menm, m ap fè sa m ka fè. Se kounya gade pwoblèm m mete nan tèt mwen ak kòb mwen kounya m vin chache pwoblèm m mete nan tèt mwen. Alo? Ey Martine sa gen la dim non di non m vin lakay la la m jwenn Estella move dim sè la te vini la Sa w di? Ooh. Sa vle di yo entène l lopital? Li pran bra move kout koute? Anba kè? Ooh. E kounye a la, sa m pa ta swete lapolis veye w wi Martine silvouplè veye w. Bagay yo konplike nan menm la wi. Martine gen bagay pou nou pale. M mele wi. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. Kèt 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 kèt. Mesye gad kote m mele mesye gad kote m mele kèt. Lapolis pa gen dwa moun m ap fè yon bagay ki legal menn. Martine tap dim la konsa vire tounen men kounya moun nan vin fè la bèl vin la kounya men moun nan te men lopital bon. Mesye Alexis. M lwen la. Pase m bagay sa k pase lòt jou a domine m banm pwoblèm e m poko janm konnen èske pap gen lapolis nan bagay sa. M pa Ou sonje m t ap eksplike w de bagay sa? Mwen t ap eksplike m, men se pa. Mwen m pa t janm konnen sa t ap rive jan l rive a. Tann mwen se pa pitit vwazin nan. Ou vle ka fè w bon sa. Bon konnen timoun. Mwen m p ap ba w manti m vin la m tèlman sezi bagay sa. Ok. Jiskisi m pa konnen. Kòm ou te rele m nan telefòn ou te di m kòman sa te ye pa di w te vin la. Jiska mentnan m poko janm pale avè li men la non. Bon m p ap ba w manti se kote w la m t ap vini jan w wè lòtrejou lè m te vin kote w la ou sonje m te pale yon bagay ansanm avèk ou de bagay e m gen kèk move presantiman m t ap eksplike w lè w te di pou m voye zye m pou m sa gen pou m fè w konnen epi m di konsa jan m wè lari a kite m pase kote w la. Epi pandansetan, m ap monte mach eskalye a, epi m tande bri diskisyon, diskisyon. M di, bon, kote diskisyon sa a ye? Sa vle di m pa ka tande sa y ap di an non, men m just tande bri yo. Men ok, bon sipoze kòman w fè rantre menm? Èske pòt la te ouvè? Bon, m wè m frape, m frape pòt la, m pa tande, epi kot m tande yon baton, m pa ka di w si se baton, m pa konn wadèvè sa l ye a, epi tande m tande l fè vip la, epi menm kote a mwen menm m oblije m pete pòt la. Lè m pete pòt la, lè m vini m vin jwenn, e, m vin jwenn Loudka atè a. M tèlman sezi bagay sa. Mwen lè m vini la. Si m pa gentan rele anbilans sur le champ, manzè mouri menm. Ok, sa ou di w konnen a lopital la menm? Bon, ou konnen. Ou konnen doktè kòman doktè ye. Ou mèt te bay pawòl pa w, yo menm y ap toujou dèyè pou y ap toujou chèche konnen epi ou konnen lè yo egzamine moun nan y ap konnen èske se kisa ki rive moun nan vrèman. Bon kounye a kisa m dwe fè la, nan moman la fò se kòb pou m voye lopital la pou bagay sa yo paske bon kounye a ok nan ki lajan pou m mete. E mwen menm m p ap ba w manti depi lè m anbilans vin al avè Ludga m pa deplase fè yon bagay lopital la m oblije rete paske m pa vle si l reveye epi pou l al di yon bagay lè fini nou menm pou nou nan cho. Bon m di w yon bagay kounye a la m pral ba w kòb pou wè kòman w ka jere sa lè l soti lopital la mwen menm m a pale avè l paske Limena fò m pale a Limena. Limena te pran yon desizyon lòt jou li vini li vin kanpe li di m pou m avè l se moun pou l t avè l sinon l ap avèti lapolis. La m kòmanse bagay yo kòmanse konplike nan men m. Bon bon kisa w wè m ta fè la menm? Li di m se mwen pou ret avè l ou tout lòt nèg gentan konnen y avè 10 nan bagay konsa pa gen nèg k ap pran l. Oubyen l avèti lapolis. Bon mwen menm nan ka sa a, si w pa vle nan cho baz, sa l di w la w ap oblije pran l. W ap oblije antre ladan l bon. Apre sa, sove pou ta sove kite peyi. E de chwa li ye. Non, m pa ka sove kite peyi. Kounye a sa m pral fè la, men m poko ap di sa fò m swiv li. Dayè manzè bèl fanm. M pa di w li lèd. Si te pou sa li bèl, li byen kanpe, se vre men yon sipozisyon, sa kòmanse fè m mal. Ok, kòm nou fin pale de sa, sa m gen pou m fè, mwen m pral reflechi, m ap di w sa pou m fè. Mwen menm tou m gen pou m pale ansanm avè l. M pral pran kòb ba ou pou w al lopital la. Nenpòt sa k tonbe fè m konnen, m ap voye jere w. Paske moun nan, se kou, menm lè se biznis mwen, se nan biznis mwen ou vin goumen, se lè ta vin tonbe nan sa, li p ap bon pou mwen. M p ap ba w manti. E sa fè m ap bat pou m jere sa, m ap fè sa pou Bondye, ake se lakay mwen. Men ou oblije wi, paske m pa di w depi lè nou rive lopital la la, m oblije ap veye l. Paske ou mèt tande la, depi l vin kòmanse pran bon sans li, Epi, kote w tande sa la, doktè pral kòmanse poze kesyon, yo pral nan rele lapolis, bon pa janm konn sa ki ka rive. Eskize mwen, m al pran kòb la mwen ka ba ou. Sa fè m pap ka rete la a tou non, pas. Mwen pran kòb la m ba ou pou w ka ale, paske pou w jere sa. Zanmi, oh Jezi, monchè m ap ba w monnen la jis pou wè kòman ou ka jere sa pou mwen. Pran sa nenpòt sa k tonbe, w a fè m konnen. Men sa pou peye taksi. Mèsi. Ebyen, n ap pale nenpòt bagay ki tonbe, fè m konnen. M ap fè pridan. Epi fòk ou pale ansanm avè manzè. M pral pale avè l, bon, m pral pale avè l. Paske li t ap, se vre sa sè a fè a, li pa bon menm men. Li t ap tiye manzè. Tiye l wi. Ebyen, ok dakò. N ap pale tande. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Pridan ok. Non, m ap pridan, m ap veye. Epi nenpòt bagay fè m konnen. Wi, m ap fè w konnen. Rele m nenpòt lè l te ka ye a. Bon, pandan se tan m ap di w sa la, bon. Depi lòtrejou la, se sèl nan studio a m kouri pase la m al penyen. M pa ka rete deyò vrèman vre, ou konnen lòt ti kouzin mwen an. M oblije lage lòt ti kouzin mwen an lopital la pou l voye zye sou manzè, m pa ka. Ebyen, ok, dakò. Nenpòt bagay fè m konnen m ap tann ou. Wi, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bye. Ok. Mwen oblije ap depanse. Pou m wè kòman m ka mete yon may, pou m wè kòman pou m jere sa yo, paske se pa mwen ki koz. Fò m pale avè l. Li pa lèd moun vre, men èske mwen, se mwen ki fòse l fè l, e pa paske li te konn nan bagay sa yo. Si m retire l ladan l, m panse li pa pral chwazi gen ide pou l tounen nan yo ankò. M ap swiv pou m wè. Aprè la tèt mwen cho, m pa sa pou m fè, m pa vle lapolis demele nan bagay sa yo. M konn sa m pral fè pou misye la wi. Kòm m te wè madam Martine te vin la talè a l t ap pale avè l, m wè l soti la, m ap veye kon l vin la, avanyè m te rate l. M t ap fè plan m byen pwòp wi. Fanm ki rele Ludka t pote non se sè m li ye a, li te vin la, li kraze plan m. Jodi a la, m ap tann misye antre la pandan l al mete madam Martine nan wout la. Epi mwen menm pou m fè kòmsi m ap tiye tèt mwen ak kouto sa yo, pou m wè si misye p ap ansanm avè m. Paske mwen menm tout destinasyon m se pou misye avè m. Misye fin fè yo epize m twòp. Si e pa misye k avè m, kiyès ki pral pran m ankò nan jan de vi sa m te ye a? M ap vin la, depi m vin la, m ap fè kòmsi m ap tiye tèt mwen la, epi pou m wè si misye p ap dakò avè m. Ban m gade misye l ap vini. Banm tou aranje m nan. Aranje m tann li vini. M pral aranje m nan pou misye konnen se tiye m pral tiye tèt mwen sou kont li. Pou m wè si l pa kontan avè m. Depi l tande pòt la ouvri la, m met kouto anba kou m. Ok, men l ap vini. Ey, Esther, sa k pase w la? Sa w fè la, Esther? Sa k pase m? Se tiye m ap tiye tèt mwen sou kont ou. Se tiye m ap tiye tèt mwen sou kont ou. Tout lasent jounen, chak jou m ap di w yon sèl bagay. Ou fin mete m nan yon jan de vi konsa, m di w konsa m p ap pran lòt moun ke ou menm. Ou pa vle, ou derefize. M ap tiye tèt mwen sou kont ou. Esther, Esther, silvouplè, silvouplè, bagay sa pa fè non, lòt jou manke mete m nan, retire kouto a kote w mete la non Esther. Retire l, e tiye m ap tiye tèt mwen, w ap vin di m retire l, retire l kisa m ap retire a? E tiye m ap tiye tèt mwen sou kont ou wi, e tiye m ap tiye tèt mwen sou kont ou. Ou p ap di m wi, ou p ap di m wi, ou p ap di m wi, ou p ap di m wi. Èske ou p ap di m wi? Wi, m dakò, m dakò, m dakò Esther, m dakò, m dakò, kanpe, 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 m dakò kite sa Esther, Esther kanpe, kite sa, Esther, Esther lage kouto a, Esther kanpe, kanpe. Esther, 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 ou mèt rele, vin pale avè w. Vin pale avè w. Tande. Tande. Mete l nan plas mwen. Pou m tande w kounya. Esther, sa pou chwazi fè. Kisa pou m fè ankò? Se inik solisyon pou mwen menm. Se inik solisyon pou mwen. Paske m gentan fè twòp moun epize m deyò. Fò w te konprann mwen, fò w te konprann mwen. M eseye konprann. M mete w nan plas mwen. Epi, gagoutè vini la ki zanmi m nan pale avè m. Ou se yon bèl timoun se vre, ki se Martine. Ou se yon bèl timoun se vre. Ou pa merite tout trètman sa yo. Ou pa merite jan de bagay sa yo. Ou pa plase pou sa, m konprann se biznis mwen genyen. M konprann sè w la te vin mete w nan plas se pou m tire kòb mwen. Men fason jan w pale avè m, sa touche m. Mete si se ou ki te nan plas mwen. Men ou pa gen dwa chwazi pou fè sa. Pou m pa fè sa, e kòman m pral viv nan sosyete a? Kòman m pral sòti? Tande, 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 ban m di w sa. M konnen sa k pase yo. M p ap ka efase yo. Y ap toujou rete pou ou. Men m pral itilize yon fason jis pou bliye enpe nan yo. M konnen se biznis, lè yon moun ap fè yon biznis, ou gentan konnen nenpòt sa l jwenn pou l defann kòb li a, l ap toujou defann li. Men, ou pa dwe reyaji konsa. Lè w toujou mete m nan pwoblèm, menm lè se pa sa ou gen pou pale. Men m vle w ou reflechi yon lòt jan. Apati de jodi a, m pa vle w reflechi lòt jan ankò. Apati de jodi a, m pa kwè sa ap rive, jis m pral fè w al kote yon moun al itilize w. M panse apati de jodi a, w ap vin pou mwen. Se sa m te bezwen, ou pa t janm vle dakò pou m te. Apre sa la, m t ap tiye tèt mwen sou konprann nan. Tande, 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 ban m di w byen. Pa chwazi sa. E retire panse sa yo nan tèt ou. M vle w retire yo. Ke mwen menm. Tande? Ayayay, kè m kontan anpil wi mesi. Sa m t ap chèche depi anlè a m jwenn li. Si m pa fè dènye kou sa sou mesye la, mesye pa aksepte m non. Si m pa mete m pral tiye tèt mwen la, a la dènyè minit misye pa t ap dakò. Pa gen le chwa, e sa pou m te fè pou l aksepte. E sa pou m te fè paske misye fin pran m, li fè tout bon bagay ap itilize m. Bon kounya la, m pral byen pase avèk ti tèt mwen la. Bon menm si sè m nan ta vin la avèk kòb la, m ap di misye pou l pa pran. Wi. Paske mwen ak mari mwen pral viv kounye a, li pa nan fè m al plede jwenn moun ankò bagay sa yo. M tèlman kontan la oh. M pral fete la, m ap tann li vin la pou n al fè yon bèl ti selebrasyon. Wi, m pa ta imajine jan kè m kontan la. M tèlman kontan, kote m soti nan vi sa vre Jezi. M kontan dat m ap plenn nan pye misye pou l retire m nan jan de vi sa yo. M kontan anpil. Kounya la ti mawozo sa panse pou fanm nan pa ta ka vòlè paspò l tou. E vòlò e! E de chantè pale.